Mwen, si m pa ak mari m ankò, m p ap bezwen mari. M ap viv ak de pitit mwen. Si m bezwen plezi, m ap vwayaje, m ap pran plezi. Mennen moun sou pitit mwen, jamè nan vi m. Mwen toujou di menm bagay la. Mwen p ap jamè konprann lè fi genyen pitit fi, epi tou fi sa ap pran gason aprè gason aprè gason aprè gason, epi tou pitit fi sa ap gade l. M p ap jamè konprann lè m wè yon manman ap fè kalite de bagay e yo konnen ke yo genyen pitit fi. Pitit fi w se yon refleksyon de ou menm. Si mwen kòm yon manman e mwen toujou ap fè sa k pa sa, mwen toujou ap di betiz, mwen toujou ap mache sal, mwen p ap travay, mwen toujou nan telefòn, se al nan date avè gason aprè gason aprè gason, lè pitit sa vin pi gran e pitit fi sa kòmanse ap fè l, ou pa ka fache. Paske se sa ou te moutre l. Ou pa t moutre l avèk langaj ou non, men ou te moutre l avèk aksyon w. Li gen yon pwovèb ki di konsa ke aksyon w pale pi fò ke langaj ou. Paske yon fanm fè yon pitit, sa pa vle di ke li yon manman. Anyways guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphne, mwen renmen nou anpil. Bye bye, piti la fè m, ok?